Guerda Jason Sainte-Anne, ki se yon atis evanjelik ke nou genyen nan mond pa nou an, nan mond evanjelik la. E li ansanm avèk nou aswè a, nou pral poze l kèlke kesyon. Bonswa, sè Guerda, kòman w ye aswè a? Nou trè byen, gras a Dye. Trè byen, gras a Dye. E nou di Bondye mèsi tou pou privilèj sa a. Nou di le Père, le Fils et le Saint-Esprit mèsi. E nou espere ke tout sa ki va pase, va pase trè byen nan non Jezi. Amen, amen. Di nou, sè Guerda, nou konnen e nou ta renmen konnen, an kèlke mo, ki moun ki sè Guerda? Paske gen anpil moun ki pa konnen kiyès ki sè Guerda. Ou ka di nou, an kèlke mo, ki moun ki sè Guerda? Ok, sè Guerda se yon dam marye depi 20 an, ki genyen 3 pitit. E sè Guerda sòti an Ayiti, nan sid, nan yon pwovens ki rele Goven, e ki rantre isit Ozetazini an 2004. E depi Ayiti, nou ap chante la gloire de Dieu. Trè byen, se trè byen. Nou konnen ou gen 2 albòm. Ou ka pale nou de premye albòm nan? Ki tit premye albòm nan? Premye albòm nan, tit li se Kris gen pouvwa pou l fè tout sa li vle. Ok, e dezyèm albòm nan, se ki tit li? Dezyèm albòm nan di Kè m pa sote, grandè Bondye pa limite. Oh wow! Oh, ou ka repran tit la pou nou ankò? Kris gen pouvwa pou l fè tout sa l vle, sa se premye albòm nan. Dezyèm albòm nan se Kè m pa sote, paske grandè Bondye pa limite. Wow, sa se yon tit ki vrèman gen anpil fòs. Ou ka di nou pou ki rezon ou te chwazi tit sa pou dezyèm albòm nan? Pou dezyèm albòm nan. Dezyèm albòm nan, Kè m pa sote, grandè Bondye pa limite, se daprè anpil eksperyans, daprè kote Bondye sòti, kisa li fè nan fanmi m, espesyalman fanmi Jason, ki se papa m, fanmi Jason ki se papa m. Donk nou te gen anpil difikilte nan ane 2017, 2018. Donk kote papa m te malad e nou te panse ke pa t ap gen lavi, se sa lèzòm te di. Men lè nou wè ke se sa ki te vin nan tèt mwen, m raple m lè m te lopital, m te avèk papa m, m t ap okipe l. Epi lè doktè vini ap pale, epi nou menm 5 pitit yo te reyini ansanm pandan nou t ap priye, epi se sa ki te monte sou kè m. M pale a Bondye, m di, kè m pa sote, paske m konnen Bondye grandè w pa limite. Se la tit dezyèm albòm nan sòti. Ok. Trè byen, trè byen. E nou konnen ke ou gen yon fanmi. Ou gen fanmi, ou di ou gen yon fanmi de 3 timoun, plis mari ou. Ou kapab di kijan, èske ou kapab di nou kijan ou arive balanse ant devwa de fanm ou, paske m konnen ou se yon fanm de mezon, answit albòm sa a ke w arive fè sòti. Kòman ou balanse 2 bagay sa yo? Lakay ou, fanmiy ou, avèk talan ou ki se chante la gloire de Dieu atravè albòm sa ki sòti a? Ok, nou kapab di se yon trè bèl kesyon. Nou kapab di ke pou nou balanse l, m ka toujou itilize tit albòm nan ki di Grandè Bondye, kè m pa sote grandè Bondye pa limite, paske si se pa te Bondye li menm, m panse li pa t ap, sa pa t ap yon reyisit. E Paske li pa fasil ditou, se pa yon bagay ki fasil ditou. Dèfwa ou konnen lakay, aktivite lakay malgre m pase 2 mwa san travay paske nou te nan yon aksidan tou. 6 desanm 2017 nou te fè yon aksidan, nou t ap mache epi te gen yon machin ki te frape m. M p ap di li terib, se te yon terib aksidan, men se pa te yon bon moman ditou pou mwen paske machin nan frape m, mwen tonbe sou do, do hood machin nan epi li tounen m bak atè ankò. E se paske Bondye te la. Si Bondye pa t la, m pa konnen kisa k ta rive paske li te fè frèt anpil anpil epi chofè machin nan pa t ap veye, se yon taksi, li t ap veye kliyan pou l te pou te monte machin donk li pa t wè m, se sa k fè li te frape m e lè se sa li mete nan ripòt la, li t ap veye kliyan, li pa t wè si te gen moun nan lari a. E tout vit li te monte, te gen 2 moun ki t ap rele anmwe anmwe leve men yo, men driver a li menm li pa t wè sa, li pa tande tou paske vit machin li monte li te tèlman fè frèt. Men Bondye te la ki pèmèt ke. E mwen vivan toujou, e m pa gen zo nan kò m ki kase, malgre m gen de doulè, espas se te plis bò dwat mwen te frape, men Bondye fè tout bagay vini trè byen. Donk, e avèk fanmiy lan tou, e m pap di se koz aksidan ki fè album sa li reyisi pi vit, men se youn nan rezon pandan m chita epi m di Bondye, piske m chita m pa al travay, donk m ap pran tan pou ou menm. E m di Bondye mèsi tou pou fanmiy mwen, mari m, pitit mwen ki vrèman sipòte m. E dèfwa, menm manje, m konn pa gen tan pou m al fè manje, pa gen tan pou fè londri, pa gen tan pou, ou konprann, pa vrèman gen yon tan pou di, oh, m ap rezève tan sa pou m fè pou fanmiy mwen, epi tan sa pou m al monte desann, ale nan studio pou mizik la. Donk, kè m pa sote, grandè Bondye pa limite, m ap toujou itilize l nan tout sans, nan tout sans, paske m santi se yon gran pawòl, se yon bagay ke mwen vrèman veki, se yon bagay mwen viv de li. Ki fè chak tan m ap pale, m ka toujou di kè m pa sote, grandè Bondye pa limite. Sa se yon trè bo temwanyaj ke w genyen, paske li pa fasil pou jwenn anpil sipò nan bò fanmiy ou. Lè w ap fè yon travay pou Bondye, sa ta konn mete anpechman menm nan fanmiy ou. Men se trè byen ke pitit ou avèk mari w yo konprann ministè sa a ke Bondye konfye w e ke yo dakò pou yo sipòte w ladan l. Alò nou swete w tout chans ke ou kapab genyen nan sa w ap antreprann. Amèn. Ok, n ap kontinye avèk kesyon yo. Ou kapab di nou ki difikilte, ou konnen pèsekisyon vini tout jan, jan yo di l, ki difikilte ou konn rankontre nan lè w ap, pandan w ap pwodui albòm sa a, dezyèm albòm nan, ki difikilte, pèsekisyon, dekourajman ki konn vin sou wout ou pandan w ap pwodui dezyèm albòm nan nan estidyo? Ok. Pandan dezyèm albòm nan nan estidyo, m kapab di w vrèman gen anpil difikilte. E gen pafwa se nan moman m ap reflechi, m ap panse pou yon mizik pou mwen ekri. E se lè sa a telefòn mwen ka sone. Epi gendwa se yon pwoblèm ki genyen nan fanmiy lan, ou konprann, ki vin kontrarye de sa w ap panse. E dèfwa se avèk timoun yo nan kay la, ou konprann, m gendwa fèmen pòt chanm mwen epi mwen la, epi m ap panse, m ap ekri, epi se youn nan timoun yo ki ka petèt, ou konprann, ènmi an pase pa yo menm ki pou vrèman deranje lespri w. Dèfwa tou, anpil moman difisil, anpil moman difisil ke m pa vrèman vle elaji rantre ladan l. Li te ede m. Jodi a se jou m kapab montre vrèman ke kè m pa t sote, kèlkeswa difikilte, pwoblèm, traka, kèlkeswa jan ènmi an te pase, mete montay devan m, ak Bondye kraze montay, li woule wòch. M kapab di w sa. E ou fò asepte pote kwa a tou. M te asepte pote kwa a, paske m konnen lè w ap sèvi Bondye se pa yon bagay ki fasil, ou pa pral jwenn anyen dous pou di ke fò w jwenn kontraryete, se la w ap pran fòs, Bondye ap ede w, men m te jwenn solisyon a tout pwoblèm ki te vini devan. Glwa a Dye. Ok, nou wè nou gen Kerens ki chante avè w nan dezyèm albòm nan. Kòman w santi w pou pitit gason sa ki kanpe k ap chante avè w nan dezyèm albòm? Oh, sa, ou wè, chante, tit mòso sa, nimewo 8 ki sou albòm nan, li di, Ta grâce Seigneur. Mòso sa, li pote non l. Li pote non l, e se pa t yon bagay pou di w m te chita, m t ap panse, m t ap reflechi pou m te di, non, pitit gason m Kerwens Sainte-Anne pral chante tèl mòso avè m. Se pa yon bagay ki te vrèman planifye. Mwen menm, mwen pa t planifye l. Men Bondye te fè planifikasyon sa, ki te pèmèt ke Kerwens te chante Ta grâce Seigneur, paske se yon gras, se yon gras li ye. Lè m ap reflechi kote m te ye, kote Bondye soti avè m, eta m te ye, epi pa t gen espwa menm pitit menm. Amen. Amen. Epi, nan studio a, jou m t ap anrejistre mòso sa, m te santi ke se yon gras. Lè m chita lakay mwen, m ap reflechi, epi m wè mòso a di, Ta grâce Seigneur. Epi, pawòl sa Kerwens menm, li di, Seigneur, m pa ka viv san ou. San ou menm, m pa konn kote m t ap ye. E Bondye pran Kerwens. M pa ka di li pran l lwen, men kòm Kerwens asepte, se pa yon moun ki, yo pa t fòse l. E m santi ke vrèman li renmen Bondye, li vle sèvi Bondye. E m wè se yon gras vrèman pou li, pou m gen pitit mwen kanpe ap chante avè m. Ta gras Senyè, m wè se yon gran gras. E mwen espere plis toujou. M pa vle sèlman Kerwens ki pou chante avè m. Mwen gen premye pitit gason m Dave tou, li chante nan, li fè bakòp nan albòm nan, dezyèm albòm nan, li fè bakòp nan dezyèm albòm nan. Li gen yon ti pati nan chante ki di, nan dezyèm mòso a ki di kè m pa sote grandè Bondye pa limite. Dave chante yon ti pati sa pou kont li, li di menm si gwo van soufle, sa p ap fè m ebranle. Menm si gwo van soufle, sa p ap fè m ebranle. M pa t chwazi l, se pa t plan pa m tou. Men sa se plan Bondye. Bondye tou ki fè se nan fraz sa Kerwens chante e Dave di menm si gwo van soufle mwen pa pè, mwen p ap ebranle. Ya. Ya. Oh, ou gen anpil temwanyaj, ma sè, anpil temwanyaj. Bondye pran w lwen, Bondye fè anpil bagay nan fanmi w pou ou. Amèn. Amèn. E ki kote ou panse fanatik k ap gade w la yo ka jwenn CD dezyèm albòm nan achte? Bon, dezyèm albòm nan, n ap travay anpil pou nou wè se pa sèlman tankou CD a lonje l bay fanatik moun ki ta renmen sipòte pou achte. Nou ap travay anpil pou nou wè kijan nou ka genyen l online tou. Nou kòmanse travay la deja e nou konnen nou pa di ke pandan moman vant siyati a jodi a ke nou ap jwenn li online, men m kapab di petèt nan 2 mwa ke li ap available online. Online, men pa, èske pa gen yon magazen, yon libreri ke yo ka jwenn li isit, nan store? Non store, non, nou poko genyen. Ok, nou poko genyen, men trè pwochènman nou ap genyen, n ap travay sou sa. Aprè jodi a, w ap fè yo konnen, w ap fè fanatik yo konnen ki bò yo ka jwenn avèk CD a pou yo achte. Avèk CD a pou yo achte. Ok, mèsi sè Guerda, se te yon plezi pou nou te avèk ou aswè a, ou menm k ap gade nou, n ap ankouraje w pou sipòte atis ayisyen an, atis kretyen nan travay ke l ap fè. Achte yon CD aswè a, sipòte l, ou tande istwa la, sipòte li nan sa l ap fè a epi Bondye va beni w. Mèsi, mèsi sè Guerda. Mèsi, nou di Bondye mèsi ankò yon fwa pou bon moman nou te pase, nou espere ke li te yon bon moman pou ou, nou espere ke ou te beni nan tout pawòl ki te pale, e nou di mèsi a CJ ki te kameramann nou aswè a, nou di mèsi a sè Joseline ki t ap entèvyouwe nou jodi a. Bondye beni. Mwen pap janm fin eksplike tout sa Bondye fè nan vi.